Yo tèlman bay moun manti, menm tèt yo yo bay manti baz. Fanm nan ap fè chawony, li pa janm vle admèt ke l ap fè chawony. Pa janm vle admèt ke l ap fè chawony. Nan may li se yon bon bagay l ap fè. Ou pral jwenn yon nèg k ap fè tout sakrifis avèk lavi l pou vin pran w, ti bouzen 100 touye, kalanbè fini vin pran w la, vin mete w sou moun. Non. W ap ret atè a pou drive. Se vè k konn abitye antre nan moun do, kite vè antre nan moun do. M p ap vin benyen pyès moun la. M p ap vin benyen pyès moun, met bèl rad sou moun la. Konsa l ye. Paske depi lontan, si lè fanm nan ap fè chawony, nou te tou di, ey, bouzen, ret la. Sa yo pa t ap janm rive la jodi a. Ou konprann sa m di w lan? Bagay yo pa t ap dechennen konsa, baz. E menm la ankò, ou konn sa k funny an? M ap di fanm k ap fè chawony, gon bann fanm ki monte ka vin defann, vin fè pran pòz defansè. Gwo bouzen. Kite moun ki serye, moun ki ka pale pale. Kite moun ki pa sal imaj yo pale, moun ki pa sal pèsonalite yo. Kite moun sa yo vin pran defans fanm ki bon fanm, men nou menm, sa nou ka vin di de fanm? Tout moun konnen e chawony nou ye. Ekri non nou sou entènèt, tout kote, tout achiv nou ap vini. Kounye a, moun sa m pral tande w k ap pale, k ap rablabla a dyòl ou. Pandansetan, ou menm ou se yon gwo kalanbè fini.